Leve men w anlè, di, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Pase men w nan moman sa a kote w ye maten an, w ap bay Bondye glwa. Gen moun ki kouche sou kabann lopital, gen moun ki paralize ki gentan fè aksidan, gen moun ki gen talat nan pye yo y ap pèse pye yo pou yo mete klab, gen moun se nan sal operasyon yo ye. Ou menm ou soti semèn nan maten ou kapab la pou bay Bondye glwa, di mèsi Seyè! Ala ou gran Seyè! Di tonbe dyab! O non de Jezi! Bondye beni nou yon dezyèm fwa. Maten an nou se yon reyèl plezi pou nou la ansanm avèk ou. Mwen kwè pi fò moun la pa rekonèt mwen. Konbyen moun ki pa rekonèt mwen la? Premye se frè Kalo. Frè Kalo pa rekonèt mwen. Maten an se yon reyèl plezi pou mwen avèk nou pa bò isi an, pou nou kapab pataje lapawòl Bondye. E non m se frè Charles Justin, e nou marye, nou sòti di kote di Twou di Nò. E nou gen 5 pitit, anfante, timoun yo ranpli, yo a 10 timoun kounye a. E men madanm nou pa avèk nou la, li al nan yon rasanble La Romana, e nan yon aktivite, li pa kapab la. Nou gen Vitolia, pitit gason nou, premye pitit gason nou, e tout moun la rekonèt li. E nou gen lòt frè Kalo, lòt moun ankò, e anpil moun nou gen la, frè Kempès, tout se pitit nou. E nou konnen. Maten an, nou vin pou nou pale lapawòl Bondye. N ap ouvri liv chan nou ansanm avèk mwen. N ap chante yon sèl kè chan nan 44 kreyòl ki di, Vini, tout moun ki fatige, Kris gen mizèrikòd. Konbyen moun ki konnen lè w gen ou fatige ak lavi a Kris ka ede w? An nou chante chan sa ansanm avèk mwen. Vini tout moun ki plen peche, Kris gen mizèrikòd. Vini, li va ba ou lapè, lapè kè ou pa nan. Sèlman kwè nan li. Sèlman kwè li, sèlman kwè li. Alelouya, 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 glwa a Dye. Ou menm k ap chante chan sa, leve men w anlè, bay Bondye. Ouvri kè w, bay Jezi pou l rantre, bay Bondye. Ouvri kè w, paske li di w pote chay yo ba li, paske pa gen yon chay ki twò lou a Bondye. Pa gen chay ki lou, gen moun ki pa gen tan pou yo wè deyò, se lopital yo ye. Men avèk chan sa w ap chante a, y ap touche. Vini jwenn Jezi ou menm ki pèdi wout la. Vini jwenn Jezi ou menm ki fatige. Vini jwenn Jezi ou menm ki dekouraje ak vi w. Vini remèt Jezi lavi w. L ap sove w. L ap ba w lavi. Paske se li ki gen vrè repo. Lè w pote l ba zanmi an, zanmi an vann ou nan lari. Zanmi an mete w nan lari. Zanmi an vann ou avèk lòt moun. Men li fè w mache tèt atè. Jezi di w vini, vin pote tout sa w genyen ba li. Chay ou yo pa lou pou li, l ap sove w, l ap lave w, l ap fè w vin blan tankou wòb Yawe. Bondye beni nou. Kote nou pral louvri Bib nou avè m se nan liv Zakari, nan liv Zakari premye, e nou pa konnen orè a kilè nou tèmine pastè. A 11 è. Fòk nou, pou nou pa fè dezòd. Sentespri Bondye pa nan dezòd. E a 10 è 20. Oke? Nou gen, n ap li Zakari premye, vèsè premye a 5. Pawòl la li nan non Lepè, Lefis, Lesentespri. Konbyen moun ki di amèn? N ap wè sou tèt li, li gen yon tèm ki di, Bondye mande pèp la tounen vin jwenn li. Alelouya. Nan uityèm mwa, dizyèm lane rèy wa Dariyis. Senyè a pale ak pwofèt Zakari, ki te pitit Berekay, pitit pitit Idò. Li ba li mesaj sa a pou l pèp la. Pou l di pèp la, Mwen menm Senyè, Senyè a, mwen te fache anpil sou zansèt nou yo. Men, kounye a, mwen menm Senyè ki gen tout pouvwa a, men sa m voye di nou, Tounen vin jwenn mwen. M a tounen vin jwenn nou tou. Tout sa, tout se vre wi, sa m ap di nou la a. Vèsè 4 la. Pa fè tankou zansèt nou yo. Nan tan lontan, pwofèt yo te voye mesaj mwen, yo te di yo, men sa Senyè a te di te di nou, Kite move chemen n ap suiv la. Sispann fè sa ki mal. Men yo pa t koute m. Yo fè tankou se pa avè yo m ap pale. Se vre wi sa m ap di nou la a. Pawòl di Senyè ki gen tout pouvwa. Papa, men pawòl la. Nou pa anyen pou nou kapab pale pawòl sa. Men nan tout sa ki pwal di la, se volonte w. La va soti nan bouch ou, nan konsyans ou, nan memwa w. Se pa pou sèlman kounye a, la la pou tout tan e letènite. Amèn. Nou tande kouman pwofèt Zakari te pote mesaj sa a bay pèp la pou yo retounen vin jwenn Bondye. Nou wè otè a di Zakari se te yon moun ki te tounen soti nan peyi Babilòn ansanm ak Zowobabèl. Li te chèf yon fanmi prèt nan branch fanmi Levi yo. Se nan vizyon Bondye pale ak li, Bondye ba li mesaj pou ankouraje pèp la pou yo pa pèdi espwa nan Bondye. Nou pa bezwen fè tout anpil detay nan mesaj la, mesaj la gentan fin preche. Bondye di nou pou nou pa pèdi espwa nan li menm. Bondye voye tout kalite mesaj avèk tout kalite pwofèt. Pwofèt Zakari se te yon pwofèt ki te pote mesaj la bay pèp Izrayèl la. Kote pèp Izrayèl la te dekole, te degingole, te kite wout Bondye te mete devan yo a, yo te pran wout pa yo. Bay moun k akote w la lanmen. Di l, gade l nan zye anvan w pale avè l, di l, M pral di w yon bagay. Kite move chemen w ap mennen an. Kite move chemen w ap mennen an. Vin jwenn Bondye. Vin jwenn Bondye. Pa kite se Bondye k tounen vin jwenn ou. Pa kite se Bondye k tounen vin jwenn ou. Bondye beni w. Amen. Paske lè Bondye voye twòp mesaj, mesaj sou mesaj bay nou, nou pa retounen vin jwenn li. Lè l tounen vin jwenn nou, nou pa konn nan ki fason l pral resevwa nou. Paske pawòl la pale toupatou. Pawòl la pale nan mesaj chan yo k ap chante a. Pawòl la pale nan revelasyon yo. Sa se mesaj. Mesaj la pale toupatou kote Bondye voye w pou w retounen vin jwenn Bondye. Mwen pa konn konbyen moun ki la ki abandone Bondye. Mwen pa konn konbyen moun la ki gentan ale deja. Men Bondye voye jodi an, se pa Zakari k ap pale avè w, se frè w Charles Justin ou rekonèt. Li di w retounen vin jwenn Bondye. Kite move chemen w ap mennen an. Kite sa w ap mennen an kachèt la. Move lavi w ap mennen an. Jwe bòlèt la se move lavi li ye. Kritike an se yon move lavi li ye. Joure moun nan se yon move lavi li ye. Gade moun sou aparans se yon move lavi li ye. Bondye di w si w youn nan yo, kite l, vin jwenn li. Paske gen tan pou w pa ka di, pou w pa k tande lè w ap pale, lè y ap pale lapawòl Bondye. Lapawòl Bondye, li di nou, e pou nou ankouraje pou nou pa pèdi espwa. Espwa sa a nou genyen nan. nan Bondye, se pou n al viv yon lòt vi. Kote nou p ap janm mouri, kote ki p ap janm gen soufrans. Se espwa sa a. Bondye ap voye tout kalite mesaj pou nou pa pèdi espwa. Gen moun k ap tann se lè yo fin pou li nan Malden. Gen moun k ap tann se lè l prale Giyàn, se lè l prale Lafrans. Li gon espwa, lè sa li p ap pèdi l, l ap dòmi, l ap chonje. Men, vrèman espwa pou chonje, espwa nan Bondye. Se li k ap fè w viv pou tout tan. Vi pou chanje lavi w, pou retounen, pou ret, pou kite move vi w ap mennen an, se yon bagay fasil. Lè w gen yon machin, w ap soti a machin nan. Machin nan pa ka blende. Ou rive nan wout, li manke gaz, li ou tcheke tout bagay, li nan kisa w fè? Èske w ale? Non, ou retounen lakay ou. Se konsa, kalkile tèt ou, poze tèt ou yon kesyon, ou menm k ap viv la maten an, kòman m ap viv ak Bondye? Kòman lavi m ye ansanm avèk Kris la? Si Kris la voye di m retounen avè l li fin jwenn li, se pa pou nenpòt rezon. Pastè a te di maten an la, nan yon pawòl li repete ki kontan, l ap mennen nou devan, l ap ban nou levanjil la, nou menm se pou nou mache fè disip pou li. Men, nou pastè ap gen yon rekonpans, men nou menm, nou menm n ap al resevwa yon kouwòn de glwa nan men Bondye. Pou nou resevwa kouwòn de glwa nan men Bondye, se pou nou konpati levanjil la. Se pou nou pa sere l. Se pou nou pa fè tankou moun ki fou nan lari a. Se pou nou gon levanjil modèl nan men nou. Se la a n ap pase pou nou retounen vin jwenn Bondye. Li di nou kite move lavi n ap mennen an. Kite move chemen sa a. Chemen an pa bon. Chemen an difisil. Mete espwa nou nan Bondye. Lè nou mete espwa nou nan Bondye, se konsa n a wè lavi ap viv byen pou nou. Men pou nou viv lavi sa a, se pou nou kite chemen an n ap fè a. Wout la pa bon. Li gen yon levanjil modèl. Moun nan jwenn avèk yon sè, li pa ka kanpe pou l salye l. Bonjou l di l la, li pa menm tande. Èske w yon levanjil? Èske w nan wout la? Ou mande pou w retounen vin jwenn bon Bondye. Se sa k fè l di, Vini ou menm ki gen mizèrikòd. Li la pou l padone peche w yo, e la va lave w, e la va pirifye w, e la va sanntifye w, la fè w vin yon moun. Levanjil la se yon bagay ki santi bon. Levanjil la se yon bagay ki gen yon bon sant ladan l, li mete w sou moun. Lè nou wè bòkò yo rankontre, yo gen yon ti bout siga yo fimen ansanm. Lè yo gen yon maladi, yo pa ka gen jwenn bout maladi an. Sa yo fè? Yo voye rele lòt yo met tèt yo ansanm. Men kounye a levanjil pa vle ini ak levanjil. Pastè pa byen a pastè. Pastè pran aktivite la envite lòt la li pa vini. Moun sa mande pou l retounen vin jwenn bon. Paske yo pa gen levanjil nan ou. Si n ap separe levanjil la, n ap sèvi yon sèl Bondye. Yon sèl Papa, yon sèl Dye an 3 pèsonn. Se pou nou sèvi an verite e serye. E an tou de blan, pou kè nou toujou pwòp, pou nou kapab sèvi Bondye. Paske o dènye jou a, li te ba ou piga, li ba ou espwa. Espwa sa a Bondye ba ou a, li di ou kenbe, pa lage, retounen vin jwenn mwen. Si w pa retounen, mwen menm m ap tounen vin jwenn ou. Ki bèl glwa sa ye! E nan mond la, moun nan ba w kout wòch, li pase men atè, li pran kout wòch, li bay yon kout wòch pou ou. Li di m p ap gade pou ou. Gade kòman Ayiti, moun ap mouri, moun ap peri, levanjil pa rive nan zòrèy moun sa yo oh non. Yo tande levanjil, men yo pa vle tounen vin jwenn bon Bondye. Men Bondye ap rive sou yo kanmenm. Mèt si w te sere anba tè, mèt si w te sere nan fon syèl la, mèt si w pa gen kote w ye pou Bondye pa wè w, tout sa w fè. Moun ki kenbe levanjil la, ki pran kè nan levanjil la, ki sipòte tout sa l jwenn, se moun sa k ap resevwa yon kouwòn de glwa nan men Bondye. Pou resevwa kouwòn de glwa sa, fò w retounen vin jwenn li. Se pou kite mechanste, jan w ap viv lakay ou, jan w ap viv avèk vwazinay la, jan w ap viv avèk vwazen ki bò kote w la. Ou pa bay menm danvi pou l vin swiv ou, vin legliz la. Se pou l swiv ou pou l wè ki levanjil ou genyen. Mari anndan kay la, se tankou de vwazen yo ye. Yonn pa konn afè lòt. Depi w nou kote ak yon moun nou pa gen dyalòg kisa nou ye? Nou pa menm zanmi. Paske yon zanmi konn sekrè tout zanmi. Bondye beni nou. Se pou nou kenbe pawòl la. Se pou nou li pawòl la, se pou nou wè Bondye voye di nou retounen vin jwenn nou, vin jwenn li, paske kote nou kanpe a pa bon. Nou pa nan bon chemen. Gen moun ki levanjil yo kay bòkò, gen moun ki levanjil yo nan tout aktivite, gen moun ki levanjil li mesye marye li bliye si son mesye marye li ye. Li nan tout sòs, li nan tout kwen. Moun sa si w la ou levanjil, chak premye dimanch di mwa wap pran la sentsèn. Ou mande pou retounen vin jwenn, vin jwenn Bondye. Paske ou pa nan lò. Ou pa nan lò Bondye an. Bondye pa mele ak bagay ki pa bon. Bondye son bagay ki blan li ye. Maten an, pwofèt Zakari di nou retounen vin jwenn Bondye. Kite sa n ap fè a. Kite move lavi n ap mennen an. Kite bagay n ap fè anba chal nan fènwa yo. Pastè a la, l ap eseye nou nan lekòl dimanch lan, l ap ankouraje nou. Maten nou vin la, nou gen aktivite nou te ka fè lakay nou. Men nou kite l pou nou vin la. Men si w pa nan kondisyon, maten an mwen kwè tout moun da pou retounen vin jwenn Bondye. Si w te lwen, chemen sa w ap fè a, w ap fè l lannuit, pastè a pa konnen, madan pastè pa konnen, dezyèm pastè a pa konnen, sekretè a pa ka wè w, lè w wè sekretè a ou plane atè pou l pa wè w l ap al vin di sa. Men Bondye k ap gade w la li wè w. Pi lè w te kache pastè a ou pa t kache Bondye. Paske Bondye di se li menm ki ba w zye, se li menm ki bay zòrèy, li fè zòrèy. Ou pa kwè ou ka pale nenpòt kote pou l pa tande. Li tande. E li wè sa w ap fè. Maten an, retounen vin jwenn Bondye. Mwen kwè se yon bagay ki trè mèveye. Maten an pou nou kapab lese bagay ki mal yo, lese bagay ki pa bon nan kè nou yo, louvri kè nou debatan, bay Bondye plas, pozisyon pou l kapab bay nou chemen kote pou n pase pou n retounen vin jwenn Bondye. Paske wout la laj, wout la anpil. Pa rete anpil tan ankò, nou wè lemonn antye fini. Ou menm pa di wa gen tan. Vin jwenn Bondye se yon bagay ki trè fasil. Nenpòt vwazen e vwazinay k ap koute maten an ki nan move kondisyon, li gen tan la pou l pase devan pou l vin jwenn Bondye. Paske l tande pawòl la, pawòl la rive nan zòrèy li. Pawòl la rive nan zòrèy li. Paske pwofèt yo pa la ankò. Pwofèt yo pa t ka rete la pou jiskamentnan. Men èske pawòl la pa la pou jiskamentnan? Konbyen moun ki konnen pawòl la la? Retounen vin jwenn Bondye. Se la n ap jwenn Lavi ki pap fini an. Lavi ki pa pwofèt Zakari, se nan dòmi l ap dòmi nan vizyon Bondye pale avè l. Se paske Bondye siyen anba l li di, sa m di nou la, se vwe. Wi se vwe. Mwen wè nou pa tande m, mwen wè nou kite chemen n ap mennen an. Bon chemen nou kite l. Men kounye a li lè li tan pou nou retounen vin jwenn Bondye. Lè w chita lakay ou, ou pa vin legliz. Gen de mesaj ou ta jwenn pou chanje, ou pap ka chanje paske ou vini lè w vle. Ou pa nan chemen Bondye. Se pou kite moman an, bay Bondye sa k pou li a, pou kapab tande lapawòl Bondye. Lapawòl Bondye pa t fèt pou nou la chak jou pou nou t ap tande l. Paske nou tande l maten, nou tande l leswa. Men poukisa nou refize fè volonte Bondye? Waw, poukisa nou refize fè volonte Bondye? Nou la maten, nou la apremidi. Gen moun ki refize kite madanm moun yo an repo. Gen madanm ki refize kite mari lòt yo an repo. Ou tande pawòl la li pa, li pa bon. Bondye beni nou. Pawòl la dous men l pike. Levanjil pa yon bagay ki dous. Mwen m toujou di sa, mwen t ap preche yon mesaj nan yon gwoup mwen ye, levanjil pa dous. Moun ki di w li dous nan levanjil, moun ki di w levanjil la dous, gen moun ki rete nan levanjil, ki sipòte nan levanjil, li jwenn yon avantaj nan levanjil la. Men gen moun k ap lite avèk espwa sa Bondye ba li a, pou l jwenn lavi ki p ap fini nan men Bondye. Konbyen moun ki kwè sa? Gen moun sou avantaj li jwenn tout afèl mache byen, tout pitit li pa janm malad, moun sa lap lozanj li lozanj, men gen moun ki vini la lap lite, moun nan gen yon timoun li pase mizè 2 je l kale poul mande Bondye timoun sa, èske moun sa ka ap jwe nan levanjil? Li pa kapab hein, gen moun chak jou li lopital, li prèske tounen yon lakay li prèske tounen yon falmasi ap bwè konprime, èske moun sa ka di levanjil la? Lekti ankò nan nan Esdras 9 vèsè 7 la. Sèlman vèsè 7 la n ap li a 8. Pou nou wè kote li te voye mesaj. Li t ap pale ak pèp la. Menm toujou, li t ap di pèp la, se nan enkredilite nou. Vèsè 2 a 7. Depi nan tan zansèt nou yo jouk jounen jodi a, nou pa manke fè sa ki mal. Se poutèt tou sa nou te fè ki mal, nou te fè ki mal ki fè ou te lage nou te lage nou ansanm ak wa nou yo, prèt nou yo nan men wa lòt peyi yo. Èske nou tande sa l di? Se poutèt sa yo te fè ki mal ki fè l te lage zansèt nou yo, wa peyi yo nan men lòt wa yo nan lòt peyi yo, pou yo te maltrete yo, yo te pèdi nan lagè, paske tout sa Bondye t ap voye di yo, yo pa t tande. Yo pa t tande, yo pa t koute Bondye, yo pa t fè anyen ki byen devan Bondye. Bondye te renmen pèp Izrayèl la pase menm pwòp de grenn zye l. Li te kanpe nan wout la pou l te kapab ede yo avanse. Li wetire yo kote yo te ye nan esklavaj. Li fann lanmè a, lanmè wouj la, li ba yo yon pozisyon pou yo pase, pou yo pa t mouri. Lè yo rive nan dezè a, yo bay Bondye do. Se pa kounye a pèp sa a pa tande. Yo sèvi wòch, yo sèvi zidòl, yo sèvi, yo fè sa yo vle, yo joure, yo babiye, yo bougonnen. Lè yo te nan men nan esklavaj yo te konn manje chak jou. Men kounye a, yo ap viv alèz. Men yo pa pran sa kòm yon egzanp. Bondye mande pou w kapab retounen vin jwenn li. Se pou Senyè a ki renmen lavil Jerizalèm. Se pou Senyè a, wi, li di, li di, vin jwenn nou, m ap vin jwenn nou tou. Se vre wi sa m ap di nou la a. Pa fè tankou zansèt nou yo. Nou pa dwa fè tankou zansèt nou yo. Jounen jodi a legliz kay pastè Kalo. Frè Kalo pa gen legliz. Legliz la se nou menm. Nou soti tout kalite kote Ayiti. Gen moun Jakmèl, gen moun Jeremi la, gen moun Wanament, gen moun Twoudinò, gen moun Limonad, gen moun Ench, gen moun toupatou. Ki sa k fè nou reyini la mezanmi? Levanjil. Se paske levanjil. Levanjil la fè nou reyini. Nou tout rele lòt frè. Èske nou viv ak frè a jan nou ta dwa viv avè l? Non, nou pa viv avè l, men nou rele lòt frè. Men nou pa dwa bay manti. Si w rele m frè, se pou w konsidere m kòm frè w. Se pou w renmen pitit mwen. Se pou w renmen madanm mwen. Si w rele m sè, se pou w respekte mari m. Se pou w respekte mari m, se pou w renmen mari m, se pou w renmen m tou. Paske nou rele m sè, se sè nou ye. Ou gen pwòp sè kanmarad ou, ou pa konnen anyen de li. Men chak jou nou la nou wè lòt. Si nou gen yon pwoblèm nou konnen. Se paske n ap sèvi yon sèl Bondye. N ap sèvi yon sèl Papa. Se pou nou respekte pawòl nou di a. Si w di se frè mwen ye, se pou w renmen m. Se pou w renmen m. Kòmandman an di se pou w renmen frè w menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Hein? Se pou w renmen frè w la menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Men w pa ka renmen pwòp tèt ou epi w rayi frè a. Ou rayi frè a. Koulye a gen moun y ap chante nan menm gwoup yo pa byen. Hein? N ap chante nan menm gwoup. Gwoup sa se li ki bon. Ou pa ka fon ti erè devan l. Nenpòt ti erè bon li mache li vann li. Li mache li fè zizi avè l. Gen anpil zizi nan levanjil. Moun sa li mande pou retounen vin jwenn bon? Vin jwenn Bondye. Paske levanjil la preche maten, midi, oswa. L ap chante nan gwoup yo mesaj k ap bay. Aswè a ou pral tande yon lòt pawòl nan yon lòt vèsè, nan yon lòt pwofèt. Tande byen, nou pa bezwen kraze kò nou, nou pa bezwen tiye tèt nou, pote yon pakèt mesaj, pale nou pakèt mesaj. Sofman, li mande pou nou konfòme nou devan Bondye. Renmen frè w, renmen sè w, pa fè frè a soufri. Pa retire plis a souri a ki nan bouch moun nan avèk yon pawòl ou di l. Lè w di l yon pawòl ou retire souri a ou fè l fache, li doute, li gaye, Satan ka vin tante l. Lè sa yon pwoblèm. E Satan p ap vin tante w lè w ap sèvi Bondye, lè w dwat devan Bondye. Se lè w gen pwoblèm la li vin sou ou. Se lè sa li vin sou ou. Men kòman w fè ou menm, ou vini, ou di l yon pawòl, ou kraze l, ou demoralize l, epi ou pase ou pran mikwo a ou vin chante. Wi pran tout Jezi. Pran kè m Jezi. Èske Jezi pran kè w pandan w fin devore dosè a? Li pa bon. Aswè a, se tout wout sa yo n ap fè, se tout move chemen sa yo n ap fè ki fè Bondye voye pwofèt Zakari di nou retounen vin jwenn li. Si nou pa retounen, mwen menm, m ap vin jwenn nou. Bondye ap vin jwenn nou. Lè Bondye ap vin jwenn nou, se pou l jwenn nou nan preparasyon pou l jwenn nou an. Bondye ka tounen vin jwenn nou. Li pa jwenn ou nan kondisyon an, men l ap pran w jan l vle. Gen moun ou wè ki vin konvèti avèk yon pye. Se Bondye k tounen vin jwenn li wi. Lè Bondye voye twòp mesaj ba li, li pa tande Bondye. Li fè tankou zansèt nou yo, li fè Bondye se pa avè l y ap pale. Bondye pran l jan l vle a. Li retounen. Gen moun ou wè lopital la ou jwenn avèk yon move, yon sèl men, yon sèl pye. E mwen sonje yon jou, mwen menm avè frè Belizaire, Nou t ale wè yon moun ki te malad lopital Salvemè. Lè nou antre, lè nou prale nan Lawomàn, e li te gen yon bagay nan moto a, moto bagay la kase. Nou ka pè nou ranje l. Lè nou rive pi devan ankò, li te tounen, li gen yon lòt bagay ki tounen kase ankò nan moto a. Nou pase mizè, nou siye, nou rive jis rive sal. Sa se plan sa, Satan. Men nou ale kanmenm. Pandan lè nou rive lopital la, nou fin priye nan sal maladi an. Se konsa l te gen yon mesye, maladi a pran l, li soukaje l, li pa ka kanpe. Moun yo pèdi kouraj yo. Moun ki t avè l yo, yo kouri vin nan sal nou an. Yo di, Souple, silvouplè, nou pa t ko al kote yo a, vin ede nou a maladi an. Vin mete men sou li pou nou priye pou li. Se pou sa nou te sòti, n ale. N ale, n al priye pou li. Nou mete men sou li, move lespri a te sòti sou mesye a. Moun yo te kontan, yo t ap felisite nou. Nou di non, felisite bon Bondye. Men se poutèt sa menm ki fè moto a t ap pèsekite nou konsa. Satan vin pèsekite, li wè nou pral sèvi pèsekisyon. Li te gentan ap dekoupe nou nan wout. Men tout bagay yo fèt selon volonte bon Bondye. Se sa k fè ou menm, nan nenpòt revelasyon ou fè, yo voye w priye lakay yon moun, pa chita, vin jwenn moun nan, ale pou kont ou. Bondye pa konte sou kantite, Bondye konte sou kalite. Se sa maten an, jounen jodi an, mwen vin pote mesaj sa a pou nou la. Bon Sentespri Bondye pale avèk nou. Li voye gen kèlke de moun ki lwen Bondye. Gen mari ki lwen madanm. Gen madanm ki lwen mari l. Retounen vin jwenn Bondye. Bondye ap resève yon rezèvwa pou ou. E tankou se tankou chan ki 46 kreyòl ki di ki gran jou jou sa va ye lè nou rive nan syèl la. Ki gran jou jou sa va ye. Lè nou rive an dènye jou sa, na va chante laviktwa toujou. Pou nou chante laviktwa toujou, men se pou nou lite, se pou nou goumen. Ki gran jou jou sa va ye, lè nou rive nan syèl la, na va chante laviktwa toujou. Pou chante laviktwa toujou, se pou kenbe djanm. Lè w rive, wa va wè Jezi fas a fas. Pou w wè Jezi fas a fas, li pa dous kretyen. Se pa di w pran machin ale Lawomàn al achte, men se pou w lite nan wout la. Li p ap dous pou ou, pou w kapab wè dènye jou sa, pou pote laviktwa, pou resevwa kouwòn de glwa sa, pou resevwa kouwòn sa k ap travay pou w jwenn nan, li p ap fasil. Li p ap fasil. Paske Jezikri pa t fè anyen pou yo te sakrifye l konsa. Kisa Jezi te fè? Pilat lave men l, Pilat wetire men l nan bagay la, Pilat di, mwen pa wè anyen nonm sa a fè pou l merite lanmò. Èske Barnabas se te yon moun ki te fè sa ki byen? Legliz, èske Barnabas te fè sa k byen? Barnabas, ki sa l te ye? Yon kriminèl. Ebyen, ki sa yo te di? Sakrifye Jezi, libere Barnabas. Ebyen, si Jezikri pa t pran mò klouwèl sa, si Jezikri pa t pran soufrans sa, mwen menm avèk ou kounye a, nou pa t ap ka kenbe yon mikwo nan men nou pou nou t ap sove lavi gen ke de malere, malerèz. Se paske Jezikri te pran mò sa. Li pa t fèt nan yon lopital. Li pa t fèt anba limyè. Li pa t fèt nan dènye etaj. Li pa t moute asansè pou l t al fèt. Li t al fèt nan pak mouton pou mwen menm, ou menm te ka gen valè nan sosyete a. Jounen jodi a, pa bay manti nan levanjil. Pa twonpe frè a, se frè m ou ye, ou frè m ou ye, w ap trayi m, w ap pale m mal, w ap fè, w ap file lang dèyè do m, epi w ap bwase m, w ap di m se frè w. Lè m di w m se frè m, se pou m ak tout kè w. Se pou m renmen w jan w ye a. Si w fè yon erè, se pou m pa devan m di, sèvitè w fè erè wi. Korije erè a. Pa di non, erè a pa gen korije. Korije erè a, ranmase frè a, mete l nan kondisyon. Lè w li nan Pwovèb 15, li di w se pou chache fè frè w plezi, frè parèy ou plezi. Ou menm ki gen konfyans nan Bondye, ede l pote pwoblèm yo, ede l sipòte chay yo. Konbyen moun la ki kapab ede yon lòt sipòte yon chay? Lè frè a gen yon pwoblèm, lè l santi l pa kapab, pa lage l, ede l. Se fòs w ap ba l. Bay kouraj. Se pou w voye yon mesaj ba li lematen, ou ekri l, kòman w leve, kòman w pase nwit la, èske w manje. Sa se yon kouraj ou bay. Konbyen moun ki fè sa? Pafwa gen moun nan yo nan yon gwoup yo pa menm sonje lematen pou yo salye sè a pou yo mande kòman l leve. Ou se sè m, ou se frè m. Pou nou viv ansanm tankou frè ak sè, se pou nou demontre nou viv tankwè moun k ap sèvi Bondye tout bon vre. Jezikri te vini sou latè, se pou l te sove limanite. Jezikri pa t vini pou l te fè tèt li plezi. Li te vini fè volonte moun ki te voye l la. Jezi pa t fè anyen sou volonte l. L ap soufri, li di, Papa, fè volonte w. Li pa t di mwen menm, oh mwen pa ka pran soufrans ankò. M ap kite sa, m ap m ap defann tèt mwen. Lè 4 la mare 4 4 pou l kouri kite. Non, Jezi pran soufrans li tankou l te dous. Ebyen maten an, frè m yo, sè m yo, retounen vin jwenn Bondye. Ou nan chemen an, w ap pral nan chemen an, li difisil, retounen vin jwenn Bondye. Ou jwenn pwoblèm, difikilte lakay la ak mari a, ou pa ka konprann li, rele l, mete l chita, pale avè l, se pou chache sans li, pou kapab ankouraje l, pa dekouraje l, paske w ka koz li pèdi nanm li. Si nan moman sa Jezi Kris vini, ou avè l nan tchòbòl lakay la, li pèdi nèt. Ou pa t menm bezwen kòmanse. Bondye di w, retounen vin jwenn li. Si w pa retounen vin jwenn li, li menm l ap retounen vin jwenn ou. Nan retounen Bondye vini retounen jwenn ou, men se pou l jwenn ou nan konfòm, pou l fè kè w kontan, pou l mete w yon anbrasman, pou l mete yon souriyan. Lè w pase la devan, w ava manyen mikwo a, tout moun va ranpli ak Sentespri Bondye. Kè w p ap gen rankin, kè w p ap gen jalouzi, kè w p ap gen ògèy, kè w p ap gen awogans. W ap retounen vin jwenn Bondye. Bondye ap retounen vin jwenn ou. Ke Bondye beni w.